See you paradox. Insolis. Oh, yeah, yeah. Records, baby. M pa ka imajine kijan lanmou sa te kòmanse. Chak minit nan telefòn nou ka pale. Lè n resi rankontre a menm se tèt chaje. Tèlman ti jwèt lanmou toujou renye. Fanm sa toumante tout lespri. Non pa m se Pierre Louis Junior Loscardy. Ki non atis ou? Non atis mwen se Ton Bray. Lè m makiye yo rele m Ton Bray, men lè m pa makiye yo rele m Dany. Ou se yon chantè oubyen yon sineyas oubyen yon rapè? Bon, m se yon sineyas. Ki premye eksperyans ou fè nan sinema? Premye eksperyans mwen, m potko nan domèn sinema e pandan m te konn ap gad fim komedyen, epi yon lè m te deside pou m makiye, m te makiye yon pakèt, m te fè yon pakèt moun plezi bò lakay, m te renmen jan m te makiye a, kounye a m vin tou antre nan domèn sinema. Ou marye oubyen ou yon selibatè? Non, m pa marye. M selibatè. Ou konn fè manje? Wi, m konn fè manje. Ki manje prefere w? Manje prefere m se diri a lalo. Kòman manman w rele? Non jèn fi manman m, non jèn fi manman m se Dani Petit. Men pliske manman m marye, yo rele l Madam Clovis. Konbyen mennaj ou pase nan vi w deja? Bon, m pase mennaj men se petèt se yon domaj m pa ka kontwole. Ki premye eksperyans ou fè nan lanmou? Premye eksperyans m fè nan vi m, premye eksperyans m fè nan vi m se lekòl, paske se lekòl pa m ki te renmen, se eksperyans sa m te fin fè nan vi m. Ok. Ou se yon komedyen? Wi, m se yon komedyen ak lafwa. Si ou ta vle voye yon mesaj pou jenès la, ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj pou jenès la se al lekòl, travay, epi tou respekte moun, respekte opinyon moun. Si yon moun fè yon bagay, si w pa ka di byen, pa di mal. Epi tou, lè yon moun fè yon bagay, anba kòmantè moun nan, fò w byen pale. Si w pa ka di byen, pa di mal tou. Nan sinema, ki aktè prefere w? Nan sinema, aktè prefere m nan se Corvens José, non li se Dezirab. Si w ta vle jwe avèk yon aktè ayisyen ki deja fè revolisyon nan sinema, kiyès li t ap ye? Jeff Wawa. Jeff avèk Snow, kiyès ou plis renmen? Bon, m renmen Jeff. Ok. Ou vwayaje deja? Pazankò. Ki kote ou abite? Moun ki kote ou fèt? M fèt Pòdepè. Ok. Bon, si ou ta vle voye yon mesaj avèk prezidan de la repiblik, ki mesaj li t ap ye? E si m ta vle di prezidan an yon mesaj, si m ta vle di prezidan an yon mesaj, m t ap di l konsa ke pa bliye se yon pèp ki fè l ka rive jis kote l ye a. Ok. Aprè de sa, kòm ou se yon atis komedyen, si ou ta vle fè pèp la ri aprè entèvyou sa, kòman ou ta fè yo ri? E si m ta fè pèp la ri, si mwen prezidan m ta renmen pou gouvène Ayiti se Jezi Kris li t ap ye. Ok mèsi, m kwè pèp la ap satisfè de sa. Dakò. Wi, pa bliye like, abòne, banm Jeff Production toutan. Abòne, pataje videyo yo.